Pa renmen sa yon pwoblèm wi menn. Yo di 14 fevriye ou pa menm ka manje men ou nan bay chokola. Bon, apa tout nèg m rele jodi a youn pa pran telefòn nan. Sa k pase? Oh, jodi 14 fevriye. A vle di m rele yo pou chokola youn pa pran telefòn nan. Well, sèl Jacob wi k pran telefòn nan. Nan tout nèg m rele sèl Jacob ki pran. Bondye fè m te gen Jacob kòm on ti mawozo k pou te ban m chokola. Oh cheri, m vin dèyè chokola. Ou pa menm salye moun menm e chokola w gentan vin dèyè. Mwen menm nou menm fanm sa yo m pa ka konprann nou menm. Men bay piti pa di chich men. Mèsi cheri bebe Wi doudou mèsi pou chokola. Wi wi mèsi pou madanm mwen wi. M pa ka m pa ka pa bò kou. Pa pran lè pa renmèt cheri. Oh cheri, chokola yon kap li ye. Banm chokola. Sa w gen w ta voye konsa? Ok tande bay atè e pou chen. Kounya m pa ba ou non m pa ba ou la vre cheri. Oh cheri, e chwen ye? Talè nou menm fanm kòman n fè konsa ti chokola k gentan ap fòde pale la? Te kwè e menm nou menm sa k konn ap di gason se chen?